frè ak sè, tou dabò, k ap swiv nou e nan mond lan, sitou franmason ayisyen yo. N ap salye e tout ayisyen mentenan, kèlkeswa fwa ke w genyen an. E nou menm, nou se klèb IRAM. IRAM ki se yon klèb ki reyini ansanm de mèt mason e ke nou konn wè anpil nan vizaj sa yo deja, piske deja de kòm etan franmason e franmason ayisyen, nou gen yon ansanm de mouvman ke n ap inisye depi dè mwa nan peyi a, e jodi a, nou reyini la nan Vale e ki nan Kap Ayisyen, kote ke nou vin onore zansèt nou yo, sa yo ki pase yo, sa yo ki rete nan memwa nou, sa yo ki toujou bò kote nou, k ap soutni nou. Sa yo ki pase yo, sa yo ki rete nan memwa nou, sa yo ki toujou bò kote nou, k ap soutni nou. E donk, se yon aktivite tradisyonèl ke nou fè chak ane. Mwen menm, se Venerab Préval Wilson, e m akonpanye de Venerab. Mwen se Venerab Wilguens Etienne. Ane sa, nou gen anpil envite donè. Nou gen ansanm avèk nou Granmèt Fénelon Lévy Junior ki sòti an Repiblik Dominikèn. Nou gen Venerab Bertral ki ansanm avèk nou menm tou, epi Mirto ki ansanm avèk nou. Ane sa, se yon lòt dimansyon ke nou menm ke n ap pran atravè e filantwopi masonik la. Granmèt, ou gen lapawòl. Salye popilasyon an. M salye tout moun e tout frè ak sè. E m salye tout envite ki la avèk nou. Se yon plezi pou n la isit la nan vale a, pou nou ka onore e salye e zansèt nou yo ki te si chè pou nou. Mèsi. Donk, jodi a, nou, apati de sa, se ki rezon ki koz ke nou la? Pou tout moun, pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye nan mond lan, 2 novanm se dat ke nou venere mò yo. Men nou menm, bon, etan franmason, nou di ke n ap venere zansèt nou yo ki te pase. Vodouyizan yo di ke strikteman y ap fete Gede. E n a pral gade tandans lan, nou wè se yon tandans ki vrèman diferan. E anpil nan yo, yo eksplike e tèt yo pa rapò a konpòteman ke yo genyen. Men nou menm franmason, nou genyen nan filozofi nou tou, pati sa ki ankre etan franmason e ayisyen, donk nou di ke n ap fete non sèlman antre nou menm kòm franmason, men osi fete ansanm avèk tout moun ki kwè nan filozofi sa, paske sa yo ki pase yo, moun ki mouri yo, yo toujou sou yon fòm kèlkonk bò kote nou. Bonswa, bonjou, sa depan de lè w ap gade. Nou salye laprès an liy, laprès ekri e medya an liy. Non pa m se Dorvil Frantz Minto. M se reprezantan klèb IRAM nan depatman Nòdès. Mwen genyen avèk mwen frè Jacques Endel Zéphirin, kote n soti Fòlibète. Mwen remèsye Venerable Mèt Wilguens Etienne ki deside kenbe men m pou m fè lafranmasonri e sa ban m anpil fòs lè m gade nan nivo Wilguens ap ban m enstriksyon ebyen Venerab m p ap tann se lè ou pase a loryan etènèl pou m di sa ke ou te vo pou mwen jodi a m deside di w mèsi. Nou di avèk tout frè yo k ap koute n la, jodi ane sa nou fè yon lòt bagay paske nou gen anpil lòt venerab ki la, se Venerab Bertral Sceau de Salomon ki nimewo 7 ki sitiye l nan komin Cléris, Milo. Ebyen, e Venerab Bertral. Yon gwo bonswa a tout moun k ap swiv nou sou tout platfòm, laprès pale, ekrit, televize, laprès an liy. Jodi a se yon plezi pou nou menm, lè fran mason, nou reyini, lè frè e sè, pou nou kapab pataje konesans filozofik, filantwopik, ezoterik nou menm. E se pa yon premyè e se pa dènyè fwa ke nou fè sa. M panse nou sou 3 zan depi n ap fè sa, Klèb IRAM ki ap reyinifye lafranmasonri nan distrik Nò an, le Gran Nò, Nò, Nòdès, Nò e Nòdwès, pou nou kapab inifye nou kòm fran mason. Paske lafranmasonri inivèsèl se sa l ye e li chita sou 3 pilye ki se filozofi, filantwopi e ezoterik. Nou di yon gwo kout ayibobo paske nou menm nou se Ayisyen dabò. Jodi an 2 novanm nou konn kisa li reprezante pou tout Ayisyen pou nou kapab venere lè mò. Men nou menm lè fran masonri, lè fran mason n ap eseye venere moun ki te travèse yo paske yo toujou bò kote nou. Enèji sa a nou konn kisa l vo pou nou. Nou toujou vini pou n kapab manje, bwè ansanm avèk yo e pou n kapab rebay yo lavi pou yo konnen ke yo pa pou kont yo kote yo ye a. E nou kwè nan siveyans yo, nan, paske yo menm yo se gadyen nou, paske yo travèse deja. Yo te viv sou tè an, e kounye a y ap viv dan lodela, yo konn sa nou poko konnen, nou ap venere yo. Venerab Wilguens Etienne, nou di w chapo pou ou, pou travay sa w ap fè nan distri masònri Nò an, kontinye sou sa. Nou di laprès yon gwo salitasyon pou yo, yon gran mèsi. Depi 3 zan nou reyini. E pou ke nou chita avèk zansèt yo, oubyen pale avèk zansèt yo, jan ke nou, nan langaj pa nou, se ki sa sa pote, e se ki sa nou remake depi lè nou reyini ansanm pou ke nou reflechi, oubyen pou chèche yon solisyon. Bon, ki sa sa pote, sa li menm li sere lyen sosyo ki antre nou, paske Pawòl la di, L'union fait la force. E se nan inite pou ke nou kapab mache ansanm. Se nan inite pou ke nou kapab chanje peyi a. Se pou sela ke te gen yon tan, m kapab di, la franc-maçonnerie te un peu divisée. Men nouvèl jenerasyon sa, kèlkeswa lòj ou sòti ladan l, atravè òganizasyon sa ke nou rele Club IRAM lan, fòk nou chita pale kòm nouvèl jenerasyon, fòk nou kapab di men ki kote peyi a ap prale e fòk nou menm an etan franmason, konesans ke nou genyen an, fòk nou kapab itilize l pou ke nou kapab retire peyi sa nan sa ke l ye a. Venerab, e donk gen anpil moun ki wè nou e ki petèt pa konprann. Ban m poze kesyon ke anpil moun ap poze. Depi yo wè franmason, yo di se bagay malfektè, se bagay malbon. Si w ap di yon mo pou moun retire mit sa oubyen pè sa, se kisa w ap di? Bon, sa ke nou kapab di, e tout venerab yo sot di sa. La franmasonri li menm, li chita sou 3 gwo pil wòch, ki se filozofi, filantwopi e ezoteris. E ke se pou yon moun kapab konprann filozofi sa, fòk li kapab franmason. E se lè l franmason, l ap ka konprann. E nou p ap ka eksplike l sa bagay la ye. Paske ou wè nou menm, e atravè aktivite ke nou fè, nou bay valiz, nou bay manje, nou chita avèk moun. An etan franmason, nou se anseyan, pwofesè lekòl, pwofesè a linivèsite. Sa vle di ke sa se aspè filantwopik la. Men sa tout moun ap di, ap di, sa li menm li pa twò enpòtan pou nou menm. Men la sèl choz nou konnen, nou menm kòm fòs, anndan peyi a e ke n ap travay pou nou genyen yon lòt Ayiti, yon lòt jenerasyon.